Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout, kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan. Mwen rantre lakay nou, kòman nou ye? Mwen se Guervil Haiti yon lòt fwa ankò, nou kontan pou n salye tout zanmi toupatou, nan kèlkeswa peyi kote nou ye, nou salye nou, nou di nou Joyeux Noël, Feliz Navidad, e n ap di nou Joyeux Noël, Joyeux Noël, Feliz Natal, ou menm ki ap viv nan peyi ki pale pòtigè, Feliz Natal. E n ap di w pa bliye abòne nou, pa bliye abòne nou sou YouTube, sou Facebook, abòne nou sou TikTok. Ale nan ti espas wouj la, w ap wè kote k make s'abonner a, klike sou li. W ap wè ti klòch la monte, reklike sou ti klòch la ankò, kite l sou opsyon tout. Tout videyo ke nou lage, ou se premye moun k ap kapab resevwa notifikasyon yo. Mwen se Guervil Haiti, m ap swete nou sipòte chanèl la, pèmèt chanèl la grandi, donk pou kapab rive vè lavan. Donk, pandan lane 2022 a, n ap espere pou n kapab gen yon chanèl ki gen anpil moun ki gade videyo Guervil Haiti, epi anpil moun pataje videyo, anpil moun abòne. N ap di w mèsi ou menm ki abòne nan dènye moman sa yo, nou di w mèsi, e ou menm tou ki pataje yon videyo Guervil Haiti, chak fwa lè w gade yon videyo, ou pataje l ba yon zanmi, yon fanmi, sa fè nou anpil plezi, nou kontan e nou salye kouraj ou tou. Donk n ap mande w rete la, pa deplase ansanm avèk nou. Enfòmasyon sou aktyalite nan mond lan oubyen sa k ap pase nan kominote entènasyonal avèk nasyonal. N ap fè yon ti kout pye nan peyi Meksik pou nou kapab vizite kòman sitiyasyon an ap evolye nan lakou peyi Meksik. Peyi Meksik avèk Lèzetazini, nou konnen nan mwa doktòb, mwa novanm nan kòman sitiyasyon an t ap devlope nan peyi Meksik, kote imigran yo ki t ap pase peripesi nan peyi Meksik. E kote imigrasyon nan peyi Meksik avèk imigrasyon nan peyi Lèzetazini, te vrèman, te gen anpil imigran ki te anba pon Texas nan yon zòn ki rele Del Rio, nan zòn Texas, donk kote Ayisyen sa yo avèk tout lòt nasyon te mase anba pon an, e nou konnen moun sa yo te jwenn depòtasyon, anpil ladan yo moun sa yo jwenn depòtasyon, yo depòte yo ale nan peyi Dayiti. E se konsa, jiskaprezan depòtasyon an toujou kontinye fèt kote nan semèn ki sot pase a, yo toujou depòte Ayisyen e pa bann pa pakèt pou depòte yo ale nan peyi Dayiti. Donk se konsa nan zòn Tiwana avèk Tapachula, se kote bagay la li pa otan bon paske moun sa yo ki nan zòn sa yo ap pase anpil mizè, mizè grangou, mizè mal dòmi. Donk se yon sitiyasyon ki si difisil pou Ayisyen oubyen imigran yo ki nan zòn Tapachula la e nan zòn Tiwana. E akoz sa fè anpil imigran sa yo yo oblije ap mal viv, anpil ladan yo ta renmen, gen anpil ladan yo ta menm renmen retounen lakay yo paske akoz sitiyasyon an pa ankò bon paske genyen ki gen 4, 5 mwa depi yo te pile tèritwa Tiwana Tapachula, yo pa kapab ba yo posiblite pou yo kapab travèse nan lòt vil pou yo al chèche lavi miyò akoz sitiyasyon papye paske Meksik pa pèmèt yon moun sikile nan lari si ou pa genyen sa k rele yon pèmi travay oubyen yon pèmi de sejou nan men w pou kapab sikile nan zòn tèritwa Meksik la. Pou rezon sa a, donk sa vle di Ayisyen yo oubyen imigran yo, yo toujou an difikilte nan zòn sa. Donk nou pa konnen pandan lane 2022 a ki solisyon otorite meksiken yo ap pran avèk otorite meriken yo pou yo kapab soulaje mizè pou imigran sa yo ki nan zòn sa k ap pase yon peripesi ki chita, ki p ap travay san manje, san travay. Donk sa vle di se pa pou sa yo te kite peyi yo. Gen anpil ladan yo ki te kite peyi yo, se paske yo te prevwa yon lavi miyò pou nan zòn sa. Donk n ap mande w rete konekte ansanm avèk nou, pa deplase paske n ap mande w rete la, pa deplase. Nan peyi Dayiti, ensekirite a toujou ap frape trè fò nan moman sa kote sa k rele zak kidnapin nan toujou ap frape trè fò pandan semèn nan lè nou ap konstate yon kidnapin e kote mesye yo te pran lari yo ap kidnape moun gwo jounen nan lari. Donk bagay la li te parèt klè devan je lemonn pandan jounal sa oubyen tou pandan videyo sa t ap sikile nan sou rezo sosyo yo kote y ap kidnape moun gwo jounen. Donk sa vle di se konsa e zak kidnapin nan vin soti yon travay an Ayiti oubyen tou yon anplwa pou jèn gason an Ayiti. Donk sa vle di tout mesye sa yo, yo anplwaye nan lari pou chèche moun pou mete yon kote pou sere yo. enben pou yo mande dè milyon goud, dè milyon dola, kòb moun yo pa janm kontwole, yo pa janm konte, enben se sa mesye sa yo ap fè, y ap mache nan lari avèk machin mache pran moun. Nan zòn Matisan nou konnen ensekirite a toujou rete kawo paske kout zam toujou ap chante nan plizyè zòn nan metwopolitèn nan e nan plizyè zòn nan Pòtoprens toujou gen zak briganday kote kout zam toujou ap chante, kidnapin toujou ap fèt, moun toujou ap mouri nan plizyè zòn nan Pòtoprens. Donk sa vle di nan zòn Douya kote yo te konstate pandan semèn nan te gen kadav yon jèn fanm ki t ap benyen nan san l nan zòn Douya. Epi tou nan zòn Petyonvil tou genyen kadav ki te nan zòn sa yo. Donk sa vle di, sa fè konprann e sitiyasyon an, donk li pa ankò bon. Donk sa vle di peyi a rive yon kote moun yo lage de bra pandye paske leta pa ka fè anyen. Ebyen se konsa otorite ameriken yo, yo te reyini e avèk Lafrans, Kanada pou yo te chita pale nan reyinyon pou yo wè kòman, ki solisyon yo ta dwe pote sou pwoblèm Ayiti a. Men daprè sa ki di, mesye yo pa tèlman fokis sou sa k ap pase yo, men yo fokis pou yo ta kapab ranfòse lapolis la oubyen bay polis la kout men pito. Donk sa vle di kòmsi lame Dayiti pa ladan l. Donk se kòmsi nou konnen aprè aprè koudeta Aristid, donk kote Aristid t al nan kanpe lwen an 1994, aprè de pou Aristid te tounen an 1994, donk sa vle di Aristide te oblije dekrete sa k rele yon yon alèt sou peyi a, sa k rele yon anbago. Ebyen depi lè sa yo te demantibile e sa k rele e lame Dayiti te demoute l pak pak pak, enben pak an pak, donk akoz sa peyi a vin tonbe nan kawo, pa gen lame, e ameriken vin pa asepte rekonèt lame Dayiti nan peyi a. Donk sa vle di soufrans sa fè Ayisyen yo pa konnen ki sen pou yo rele. Nan lakou Okap nou konnen sitiyasyon an toujou rete kawo pou peyizan yo kote aprè yo fin pase anba gwo flam dife sa ki te pase nan semèn ki te ouvri 13 pou rive 14 desanm nan, donk sa vle di kote plis ke 70 moun e pèdi lavi yo anba flanm dife a, anpil lòt plis ke swasantèn ki boule anba flanm dife a. Enben jiska prezan poko janm gen anyen ki fèt, donk otorite yo, yo pa konnen kisa k ap fèt paske peyi a pa sou ray akoz yon peyi ki lage de bwa pandye kote moun yo pa konnen ki sen pou yo rele akoz dezòd sa ki anndan peyi a fè moun yo pa ka espire byen. Nan Repiblik Dominiken nou konnen imigrasyon pa janm kanpe. Imigrasyon toujou ap depòte Ayisyen pa bann pa pakèt nan jou k sot pase la yo kote imigrasyon pran plis ke yon santèn moun yo voye ale. Donk sa vle di Imigrasyon pa janm kanpe nan Repiblik Dominiken, kote Ayisyen yo toujou ap kouri nan lari, ap kouri kou chen fou pou imigrasyon pa depòte yo. Donk se yon sitiyasyon ki vrèman ki difisil nan yon peyi kòm Ayiti, yon peyi kote moun ap viv nan yon sitiyasyon e imigrasyon pa vle wè Ayisyen, se imigrasyon pou Ayisyen yo sèlman. Nèg 400 mawozo yo, nou konnen kòman sitiyasyon an te ye, donk sa vle di mesye sa yo te libere yon sèten de otay ki te nan men yo pandan 2 mwa epi yo libere moun sa yo. Ebyen se konsa nèg yo toujou kontinye nan lari ap chèche moun. Gen yon jèn fanm ki nan Sendomeng kote li te prezante devan Radyo Karayib oubyen tou nan laprès pou te pale pou l di kote yo kidnape yon timoun li. Enben kote yo mande pou yo kidnape yon pitit li avèk yon matant li, donk sa vle di se yon sitiyasyon ki si difisil kote mesye yo pral mande anpil lajan, kote sitiyasyon an kote moun sa yo pa gen lajan yap kouri rantre nan Sendomeng pou yal chèche lavi. Enben se konsa, bandi, bandi, bandi avèk zam oblije ap pran yo, kenbe yo, kidnape yo pou kapab mande yo lajan ke yo pa posede. Donk se yon sitiyasyon nan yon peyi kankou Ariel Henry e nou te konnen Moïse Jean Charles, nou konnen tou André Michel e nou konnen Youri Latortue. Kote mesye sa yo te konn fè anpil gwo bri nan la repiblik kont ansyen prezidan Jovenel Moïse ki poko janm ka jwenn jistis la. Donk sa vle di mesye sa yo anndan tout sa kap pase a nou pa janm tande mesye sa yo pale. Chèf Jenèf an fanmi an ki se Babekyou Jimmy Cherizier, Jiskaprezan nou pa tande misye ankò nan gwo bri ke l t ap fè yo, sanble mesye sa yo, yo jwenn bon jan manmèl bèf y ap souse avèk yon bout gato nan men yo, yo pa gen tan pou yo wè sa k ap pase a. Donk sa vle di se sa ki peyi Dayiti a, se sa k peyi a, kote yon gwoup nèg toujou ap fè gwogòy nan larepiblik pou montre yo se pèp y ap defann, epi kou yo jwenn manje yo, yo pa pou pèp ankò. N ap mande w rete konekte, pa deplase sou chanèl sa a. Mwen se Guervil Haiti, n ap di w Joyeux Noël, Feliz Navidad, Feliz Natal, nan kèlkeswa peyi kote w ye. N ap jwenn ankò nan pwochèn videyo. A la prochaine. Ciao, ciao.